Max Records. M pral montre w kote m gen bèl moun nan fanmi m, m gen bèl bèlsè, m gen ti sè ladan m pral montre w. Sa w ap gad la se yon gran sè m. Jan w wè l la, w a di kòmsi yon moun k ap viv lòt bò. Po l tèlman bèl. Sa yon ti sè m. Wè ki jan li poste l, li ti bèl ti flè li. Oh! Oh! Men m vin lakay ou mennen bebe a pou ou paske bebe sa montre w jan gason an k ap fè moun pase mizè a. L pa tann anyen pitit. Bon chita, kòman w ye menm? Anfòm. Pa vre sa, nou di? Kòman m chita? Ah, bon, m ap di w m chita kote w menm, sa k genyen menm? Wi, menm jèn gason, mizè l ap fè moun pase, menm nan men papa l li pa pè. Chita, chita. Bon, genlè menm nan menm li pa pè. Ki nan dezòd li ye, desa wi. Wi, granmoun li ye wi. Pepe. Sa k pase menm ou menm, kot timoun yo? Li pa pè rete. Dezòd li mete fè. Chita la. Yo te deyò a la, yo t ap jwe. Y al nan jwèt, y al nan badinaj, depi w wè sa. Ou konnen pitit. Se sa ye, sa w regle menm? Anyen menm ditou. E tonton an menm, kote li? M te, oh, li te di m li bezwen m wi. E vre? Wi, li di m li bezwen m, m pa konn kisa l pral. Sa w di m la? Wi, li di m li bezwen m. Li nan ben an, li nan douch, l ap benyen, l ap fè ti benyen, talè l pral vini. Ok, ok. Mezanmi, sa w fè la ou menm, w ap gade kèk ti fim? Tonton! Ey, pitit mwen! Ou poko fin benyen toujou? M fini wi, ti rad la pete, m potko met gan. Oh, gen vizit wi, mon moun ap mande pou ou, fè rapid. An, men m ap parèt. Li sot benyen, l al fè kò l fre. M t ap benyen, sa k fè m potko parèt la. M te vini, m te vini. Ah, ok. Ou konnen m vin wè nou, ah, ok. Depi avan yè a, m potko janm vini, kounya m sot vini. Ok. Apa w te gen telefòn tou? Se pa telefòn, e laptop. Tonton, sa mete sou ou la? Oh, gade! Gade avan m te di Kisa e la? Avan, avan. Mezanmi. Oh, non, tonton, sa pa bon. Ale, mete bagay sa sou ou. Sa pa, oh, sa mete sou ou la? Kwè m te di w gon zanmi m ki te ban m yon ti rad pou m te mete lè m fin benyen, ou te di m pa, ou pa t di m anyen. Men chire, li chire nan bouda w. Li gen kilòt anba l, ou pa wè men. Li gen kilòt anba l, men. Kilòt la, sa pa kilòt, tonton, sa pa. Kouman sa rele? Sa e Men yon moun pa ka ba w yon bagay, mezanmi, men gade, yon moun pa ka ba w yon bagay, se sa pou l ba ou. Yon moun ap ba w yon bagay, fò l ba ou l a tout volonte. Ebyen m pa t konnen. Ou pa t wè lè l t ap ba ou li. Men tonton, ou te di w pa bezwen sa. Fò w rele tonton, fò w rele aprè, bagay sa l fin benyen, lè l fin benyen, ou konnen. Fè l rele pou fè moun pale moun mal. Wi, lè l fin benyen, ou konnen li fèk sot nan mòn nan, li fèk sot pran deyò a. Ah, kite sa, bon, mwen menm fin granmoun, mwen menm e jèn fi nou ye, e jèn dam nou ye, nou menm nou ka met sa nou vle, mwen menm bagay sa e pou mwen, se kado yo fè m li, m ap mete l, m pa ka fè moun nan wont, se kado yo fè m li. Sa son telefòn kliyant osinon, ou mwen telefòn. Wi, ou tèlman dezòd, moun gentan retire bagay la nan pye w. Laptop, li sanble avèk sa. Sa se televizyon, sa se laptop. Ah, ok. Men mwen gen de, avèk youn anba youn nan. Sa anba mwen pa gen vit. Non, ou pa wè sa nan televizyon, pa gen vit tou, ou pa wè. Non, sa li menm li ka wè sa kase. Ah, oh! Kote m ap pale ansanm avèk nou la, mwen tèt fè mal k ap travay, jan w wè m ap pale avèk ou a, konsa te gon nèg ki rele Christian, li gon tèt fè mal ki toujou ap pran ni, men lè l pran ni san mwen fè. Eh, tèt la fè mal la. Wi, wi. Kounya la, li vin achte yon konprime ka grann mwen. Men m lè m timoun, m ansanm avèk grann mwen. Li di, li vin achte yon konprime vè zòn vini. Men li di grann mwen pa fè kòb li pa janm peye l. Kounya li di grann mwen konsa, e, ou gentan dòmi? Grann mwen di wi. Li di e de grenn wi m t ap achte poutèt m gon tèt fè mal k ap bay la. Grann mwen di, walè kòb ou dwe m, ou pa janm ban mwen li. Ou gen de boulgrenn nan mouda w, poukisa w pa bwè de boulgrenn nan? Mezanmi, sa gen blag nan kò l, mezanmi. Mezanmi, tonton m te di w dezòd sa k pase menm, m pa konprann anyen. Non, e mwen di m t ap di konsa èske m ka al lakay ou a? Kòm ou ret pre la. An m pa ret lwen, pa gen pwoblèm, ou ka al lakay mwen. Apre sa menm, ou pral lakay mwen kounye a? Wi, m prale, m prale. Ou pral wè lakay mwen? Wi, m pral lakay mwen. Lè w bezwen vini, ou ka vin pou kont ou? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E m pral, m ap soti, m prale bò vwazin nan la. M pa konnen, kòm m wè l nan nwit, m pa konnen si sa pou deranje l, m ale. Men pa gen pwoblèm tonton. Men yon sèl bagay tonton, piga w rete non. Non, m konnen nan nwit. Li pa konn zòn yo. Ou konnen nan nwit. Ou pa konn zòn yo, piga w rete. Mwen menm m pa rete. Ok, papa. M ap vini kounya. M ale. Ok. M prale. Pa rete non, tonton, konnen fè nwa. M p ap kite l rete, ou konnen. Pa kite l, pa kenbe twòp pou mwen non, madanm. Anben, ok. Ebyen, ok, dakò. Mezanmi, pitit la degoutan, fò ti kenbe l non, depi lè m sot lòt bò avè l la, m poko ba l biberon. Bon, kenbe tou sa. L ap fè l pou ou. Men mwen pral lè. Wi, ou konnen nan sa, men nan sa mwen ye. Bagay sa gon move dan, yon sèl van anndan l, wè la, e pa ti bagay non. E pa van, sa rele frijidè. E frijidè l rele, e bagay ou fè yèl ladan, ou mete bagay pou fè yèl, ou gen mete bagay pou sèvi, Sa k rele yèl la? Glas, glas, bagay pitit la konnen. Bagay sa frèch. Wi, ou konnen, konsa l pran, li pa manje, li konnen li p ap sèvi. M ap vini. Ah, ok. Oh, granmoun sa sanble. Oh, apa w bwè bagay pitit la? Non, m pa bwè l non. Sa bon bwè bibwon an non, ou mete nan bouch ou, e bagay pitit la ye, ou pa gen pou bwè l. Men ou pa di m se pou li sèlman. Oh! Apa, mezanmi, bagay sa pou m al esplike Emmanuela. Non, ou pa byen esplike l, w ap fè l mete l deyò. W ap fè l kouri dèyè l. Wi, w ap fè l kouri dèyè l, men sa se yon jwèt timoun w ap fè la. E poutèt sa yo rele w egare a? Non, m pa egare. Ou pa egare men ou pa ka pran bibwon pitit la pou w bwè l. Non, men e pa li sèlman k konn bwè. Li grangou, m te sot lòt bò ansanm avè l, ou konnen m potko ba l bagay pou l te bwè. E bon, ou pa di m w ap ban m. Non men ba li l non, ba li l, m ap vini. Granmoun sa sanble visye. Li bwè l ankò? Wi. Ah, rete, pitit la fin bwè li? Hein, pitit la fin bwè l? Apa l ap bwè l byen, li pa bwè l? Li panse fin bwè l. Ah, l ap bwè l. Bwè bebe. Ban m kenbe l pou ou, konnen li degoutan, li p ap kite w fin ba li. Non, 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 non. Mwen kenbe l, ban m kenbe bibwon an, mwen menm. Ah, bon kenbe bibwon an, men e pitit la li menm? Hein? E pitit la, li p ap rete san bibwon an? Men li fini, li pa gen ankò. Li genyen, li pa genyen. Li pa gen ankò. M ap di Emmanuela wi. Si w pa vle ban mwen l, m ap di. Pa vle. Sa w fè pitit la la? Li pa di anyen e di l di m w ap bwè bagay la. Ou wè pitit la pa vle bwè ankò, e wè l te wè w bwè ladann nan wi. E konsa pitit la ye wi. E ou wè l wè ou bwè ladann nan, depi l wè w bwè ladann li p ap bezwen ankò. Oh, e pa tonton m ale, li pa janm vini. Oh, li soti la yon bon kadè. M pa renmen sa e zanmi m nan fè a non, paske li wè tonton an, li pa konn zanmi, li pa konn pèsòn, li kite l, li kenbe l, e l wè l lannuit. M pa renmen sa l fè a non, fò m al chache tonton. Ann ale, ann ale, n al chache tonton. Mwen m pa ka avè w non, mwen ta ale. Ebyen ok, m pral pou kont mwen. Dakò. Bon, m ouvè bay pòt la, ouvè mwen tanpri. Ah, ou gentan vin dèyè? Tonton. Men pou ale ou pa janm tounen. Ou kenbe tonton m la. Ou konnen se egare l ye, li pa konn zòn yo, li pa konn wout yo, li pa konn anyen. Ou kenbe l la toujou lè sa. E tonton, degaje w pou n ale. Ou m vin chache la. Degaje w pou n ale. Ann ale, fè rapid. Bon, m t ap mennen n ale, ou konnen m te kite li t ap fè yon ti pale ansanm avè m, li fèk vini. Ou pa bezwen fache, m t ap mennen n ale. Ebyen, ok. Ann ale, ann ale. N ap wè ankò talè. Men genlè pran bibwon an y ale wi. Hein, li pran bibwon an? Wi. Rete. M pa renmen tèt granmoun sa non, granmoun sa sanble visye wi.